Pran Red Bull pou mwen, silvouplè. Non, gad nan lòt la pou mwen. Depi madi, m tounen travay. Oh, yèswa m pran feeling unbelievable. Hey, hey. Oh, m prale jodi a pi rèd. M pral pi rèd. M bezwen shot demen, m pral pi rèd. Good morning, guys. I'm crazy. They say I'm crazy. Yo di se moun sal mwen ye. Yo di m pa janm pale yon bon bagay serye. Apa, m pap di anyen. M pap di anyen. Konnen, Team Crack e moun fou li ye. Team Crack se moun sal li ye. Djòl Kim Team Crack santi. Men, Team Crack pale anpil laverite nan djòl li. Lè w wè m chita, m jis chita m ap gade, m ap swiv. Gade! Y'all know I ain't gonna talk, m jis vin bay de twa ti, m ap voye de twa ti bagay si nou vle konprann. Mezanmi, gade yon Facebook. Oh, I see your true colors. M wè gen moun ki ekri post sa wi, Team Crack was right. M wè gen anpil nan nou, respè pou nou. Respè pou nou, menm si yo bloke nou, but nou mete l kanmenm. Team Crack was fucking right. And then now Team Crack is extra right. M jis sometime, ban m pe bouchon pito. Ban m chèche yon jan m retire kras nan dan santi m yo. M gade yon Facebook. Oh, pou m te vin vann nan Facebook la la, nou t ap ri m. Pou kaka m pale nan Facebook la, nou te bezwen m vin nan Facebook la yon biznis, pa vre? Lè m gade m anwo, m anba, nan. Kite m fè, m renmen pati groupie a. M wè groupies yo pi byen pase nan Facebook la. I rather be a groupie. Gade, gade chèf yo, gade chèf yo ame. Mezanmi. Antouka, m sezi pou anpil moun. Mwen, m jis pa ka pale, m p ap pale, men m sezi pou anpil moun. M sezi pou nou anpil. E nou pi bon, anyway, m bat bravo pou nou, se nou k atis, se nou ki this, se nou ki that. M bat bravo pou nou mwen menm. M fout renmen nou. M renmen nou, m ap ba nou respè a. Oh, nou ame nou danje. Men Bondye fè lè m kanpe m ap goumen, men m ret kanpe goumen kote w wè m ye dèyè telefòn nan, chè. M pa al atake pi lwen. Dèyè ekran telefòn nan. Me, Matthew? No, Team Crack is the junkie one on Facebook. Team Crack is the junkie on Facebook. Team Crack is the crackhead on Facebook. Y ap ri m. Y ap ri m. Yo deja ap ri m. E pa yo t ap ri m. Y ap ri m. Anpil bagay lè m pale nou pa tande, nou pran tankou se yon moun fou m ye. Tankou se yon moun fou lè m t ap pale a, bagay ki leve gwo pale anpil la, lè m t ap pale, lo, she crazy. I'm not crazy. Apa yo. Apa yo, apa bagay yo. Pale best friend mètrès Liline, jodi a la, li genlè nan bagay afè New York li la, l ap regle, l t ap pati pou Labor Day avèk granmoun li an. Darling, no, I don't. Tout sa w wè k ap pale ki leve yo la, m te pale yo. Epi gade, m wè gen kote moun ekri non m, kote yo tag mwen, yo di, Team Crack te di sa, wi. M wè menm kat moun ki di Team Crack te di koze sa yo, wi. But yo te pran m pou moun fou. Yo te pran m pou junkie. Yo te pran m, mwen menm lè m chita m ap analize bagay yo, cheri, m jis, mwen menm like I told everybody, m renmen pure. Depi w wè m renmen w, m renmen w. That's it. Depi w wè m renmen w, m renmen w. Men poutèt mwen renmen w, m tolere w tou, fò m pale tou. Men m te toujou konn di l depi lontan, si nou vle al gade nan paj mwen yo, m te konn di sa. M di gè sa yo leve gè a, but gè a se pa yon gè, gè a ap pase an malfektè, gè a p ap pase jan m te panse. L ap pase paske bò pa m nan ap pase, but gè sa se te yon vye gè li ye, make no sense. Anyway, w al joure pou lòt, lòt la pase dèyè l, voye lòt la monte. Hey! M p ap pale, yo pral di m kaka, don't give a damn. I hope y'all listen to the words. Lè moun pale, se mo yo m di nou. M toujou di nou, listen to the words. When people talk, listen. Mwen menm, gade, I listen. Anyway, nan lavi a, that's what it is, and I'm not hating, I'm not knocking. Money talk, bullshit walk. M pa rayi moun. Mwen remember anpil cheri, tèt ou dwat. Non, non, si nou pa sonje, m te pale tout bagay sa yo. Avan yo te menm rive la. On mwa sila m te chita m pale tout la avè nou, nou jis pa t janm vle konprann mwen. Nou di m se junkie m ye, nou trete m moun sal, nou trete m tout jan de pawòl, pa t gen pwoblèm. Men jodi a, men tout moun pou tò pou kont yo. Koze yo ap sot nan djòl bèf yo pou kont yo. Hi, cuz. Koze yo ap, bèf yo ap ranni koze, papa. Hey, hey! M sezi, m sezi pou yon sèl bagay m sezi. E m te pale l. Lè m te di l la, m pral fin di sa m ap di a, m ap tou fèmen live la, paske m konnen moun pral di m kaka. Mwen te di li, e san m pa andan, m pa nan, m pa yon manm, men m se yon outsider groupie Flow Nation. I'm a outside groupie Flow Nation. M pa andan, m deyò. It's okay, m deyò. Paske jwèt ki jwe andan yo, m pa t ap ka jwe yo. M pa konn nan tete lang. Se wi, se non. M byen kontan m se yon outsider Flow Nation. E m renmen l konsa tou, paske lè m vle kanpe pou m pale, m pale. Men m te di nou, m te di nou, si e pou pitit sa m renmen an, si e pou li, li pa t bezwen okenn moun ki trayi l ankò. N ap toujou fache, n ap toujou rele anmwey, m ap toujou di li. Si e te pou li, gon seri de moun li pa t ap fè fas kare avè yo ankò. Se paske l gen antouraj li yo ki fè l oblije ladan l. E m te di li, èske e manti m pa t di li? Èske m pa t di li, guys? Èske nou, kote gen gang, èske m pa t di li? M te di li. Non, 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 Maurice Simon, I'm very stupid and I'm very dirty. E mwen pi junkie nan Facebook la. Lè w ap di mwen m very intel, w ap pase m nan kaka, m pa t vin di nou tout sa yo deja, m te di nou ni. Lè w chita w ap analize li, si e pou Florence, Florence gon seri de moun li pa t ap fè bak nan yo menm. E m ap toujou renmen l konsa. Li pa t ap fè bak nan yo. Reggie not going to no other side. Reggie not going to no other side. And Reggie defended himself. And he did it the right way, to tell the truth. If you go complain to him and he's part of the team, se atake l rele, l pa rele anyen ankò. Menm tout sa Reggie di yo la, m pa wè l di anyen wrong. Si nou ap plenyen ba li, n ap pran frap, and then nou ap pran frap, moun pral atake moun, nou pa ka, oh my God, I don't wanna talk too much. Ban m bwè. M pa t ap ka bon manm vre. Back and forth, voye sa joure pou sa, and then ankò ou tounen pa dèyè, w ap voye monte, ou menm ki dèyè, ou menm ki groupies, wi. Ou menm ki groupie, I mean, I'm a groupie Flow Nation. Groupie Flow Nation, mwen ye mwen menm. Mwen m genlè gon maladi foli Flow Nation. But m still renmen Florence mwen, paske m te di sa pou li. M di si e pou li, li pa t ap fè bak nan moun sa yo, non. Se antouwonn yo ki fè l ladan. Yo di m kaka, yo joure m, yo di m tout vye mo, but it was okay, but m te konnen m ap pale laverite. Akoz de sa m te di a, m te gentan engra. M ap pran mo, yo rele m engra kounye a. Poukisa? Paske mwen te di si e pou zòt, si e pou Florence, Florence pa bezwen yon seri de pwomotè ankò bò kote l. Akoz de sa m te di a, yo gentan di m engra, oh, I'm ungrateful, yo ban m tout non. Men jodi a, men yo come out. Nan djòl bèf la, tout pawòl ap soti. Non, e pa m vle pale, m te gentan pale deja. Oh, m te gentan di sa, sa w k ap repete yo la, tout moun ap collect stars, tout moun ap fè pale anpil, tout moun ap fè this, y ap fè. Mwen te gentan di l deja. Se e live sa lè m te fè l, lè m t ap pale de moun ki flip yo, k ap ale retou yo, moun ki, yo, m wont pou nou, m wont pou tout kote, m wont pou nou tout kote. M wont pou nou tout kote. Ayisyen ap toujou rete Ayisyen, pa janm gon ti rezèv ki fèt. Pa janm gon ti rezèv ki fèt. Sa e nan toulède bò yo. Rezèv la, sa vle di sot nan Reggie, travèse nan lòt la, yo pa fè ti rezèv menm. Shell fè yon ti rezèv tou piti. Shell ap fè ti rezèv tou piti pou yo pa rele l engra. Maten an la, m sitèlman sezi, nou konnen m pa t gentan tande live yo. M al tande live tout moun. M ap tande mo, epi m tande kote moun ekri. Team Kak te di sa, wi, li te pale de, li te di l, wi. M te di nou sa. I mean, I'm a groupie, I'm whatever. Whatever they wanna put me. 'Cause m ap still renmen l, m ap still priye pou li, nenpòt jan m kapab voye men, voye gè, al nan, m ap toujou fè l. Bon, mwen menm si gen pou jwe, yo jwe, si e pou jwe, men m jwe tèt mwen anpil pou kont mwen. They're not playing Reggie. La, they not playing Reggie. They not playing Reggie. Reggie got up and left. Reggie got up and left. They not playing him. You coming back now for what? Pandan nou, pandan, pou laverite, lè Shell di a nou bezwen lapè kounye a, you know, se lapè nou bezwen because Flo ap make moves right now. Si n ap fè eskandal, n ap fè bri vre, n ap joure antre nou, nou p ap fokis sou li. So m ka konprann lè Shell te di, Reggie, nou vini la, nou nan tan nou bezwen lapè. But if y'all heard what Reggie said, Reggie said he was far away, they called him. There was a call that was made to him. He missed the call and he called back. When he called back, and they told him such and such and such in the third. He said he was looking for that leeway. He was looking for that leeway to come back and finish what he did, what he didn't finish. Hey. Oh, yo gen dwa menm nou menm n ap joure. Kòm m deja konnen menm nou menm k ap joure. Mwen, men groupie m ye. I don't give a damn. Oh. Wow. Moun Facebook, nou ame nou danje. Mwen menm, oh, m pè nou. Mwen m te toujou pè nou paske m te gentan wè kijan tout moun ap trayi moun. Menm la nan Facebook la lontan. Oh, Jeannie, I love my baby girl because I was right about her. Men mwen di nou sa, m pa renmen pou m jis renmen. M renmen ni m jis ap suiv karaktè. Ou gentan wè nan li, si e pou li, li pa t ap yon seri de kote. Jodi a la, èske non l te ka plonmen? He said, y'all can't control me, then y'all can't control. Cheri, vant la pa tounen vre non, boubou. Pa tèlman tounen vre non. Li pa tèlman tounen vre. Listen, the man told ya, you know what, leave me alone. Talè m kòmanse pale pou nou jwenn. The man told ya li potko fini, li te gen de bezwen jan pou l te vini, pou l te check moun. Li jwenn call la and he came back. Pa gen anyen ankò la pou pa trust non, moun nan di w straight up sa l te vin regle, wi. Li di w l t ap tann call la pou yo di li, well, vini, epi li menm pou l te vin regle sa l ap regle a. Kijan nou pa trust li la ankò? Kisa nou pa trust la ankò? I notice moun Facebook nou pa renmen lè moun be real avè nou. Moun nan kanpe l di w se yon wout li t ap tann, yon papye fè, yon tikè l t ap tann pou l te vwayaje. Kijan nou pa trust li ankò a? Nou ka trust tout lòt kote, but li menm ki kanpe ki di nou, wi l te vin a yon zam pou l tire lòt la, nou pa trust li. Mezanmi, men Facebook, please. An moun nan di w wi l vin a yon zam pou l tire lòt la. He confess, li di w wi l t ap tann wout la pou l vini. Jodi a nou pa trust li. Mwen m p ap fè tolalito non, mwen menm m ap rete kote m ye a. M rete yon sèl kote depi lè m antre m nan afè ayisyen an, m te yon sèl kote a e m ap rete yon sèl kote a. Men antouraj yo, pitit yo ame yo danje. Yon sèl kote l fè, misye try pou l fè pitit mwen an look ugly, epi ou li menm ankò, li fin Reggie fin di bagay lan, epi li menm ankò li adrese li, li konnen se antouraj li. Lè li di w, lè l te pale a Flo, sèl sa Flo di is, li p ap tounen nan moun sa yo, li pa nan moun sa yo. E wè l gade nan 2, 3 jou, boum! L oblije la. M te gentan di sa pou li. We ain't talking about show big ass here. M ap bloke w wi if you talking about big ass. We ain't talking about ass, we ain't talking about pussy. Ooh, gad on Facebook. Oh. Dragging her into certain place. Dragging the lady into certain things. Nou p ap janm renmen lè fò gon lòt moun ki ka pale l. Nou mèt se mèt Flo Nation, nou mèt se tèt Flo Nation. But fò gon moun ki ka ouvri, ki ka di de mo, ki pa, nou pa oblije tande li. But now y'all gonna talk about y'all don't trust Reggie. Me, I trust Reggie 50 trillion times. And I trust any of them. That nigga came, that nigga stood on Facebook and said, yes, I was looking for a leeway. I found it and I ride in it. Who opened the door for the leeway? Who gave the leeway? No pale, now y'all wouldn't trust him because li di nou l vini a zam nan pou l te vide lòt la atè. Pandan diske gon pakèt kat mache a pikan nan anba zong men yo, man yo, man yo pike w. Ou menm menm ou panse se mayengwent mòde w ap grate pandan diske yo menm y ap inject ou. Are y'all fucking for real? M p ap pran bò, but lè nou mande ti kesyon sa yo, nou mande opinyon m. Se nou k ap ekri comment, nou k ap fè m pale. Mwen menm m ap trust li 20 milyon fwa. Paske misye di w, li wi l vin a zam nan pou l vide lòt la atè. E sa l di nou. Kounye a pou m pa trust li? Oh, e li m ap trust, cheri. Li m ap trust. Yes, is he coming back in Flo? No, because li te leve l ale. Mwen menm konsa m pale, my opinion. Nou vle joure m ki mele m. Take him back? No. Let him, if he wanna come in and he wanna promote for free like every other body else is doing, and he'll find his way back in, yeah. It's a joke. But Flo making it, though. Flo making it. But it's a joke. Sa fè Bondye ap pwoteje l. Bondye ap fè l rive lwen. Li inosan nan mitan sa k ap fèt yo la. Li gen tout kalite moun k ap pale pou li. Kòman yo pran Nerline? Kijan, ki mande m kesyon sa pi byen pou m ka pale, cheri. Kòman yo pran Nerline? M pa konprann. Julie, ou gen dwa feel merd pou li, but misye te kanpe la, l di w l t ap chèche yon wout pou l te vin vide moun atè. Mwen, m ap repete w li 20 milyon fwa pou ka pran, pou met nan mwèl ou pou konprann sa k ap pale a la. M vle w konprann li. Wi, l te vin a zam li pou l vide moun atè. Li t ap tann youn nan menm ekip la ouvri yon pòt ba li pou l pase antre. E sa l di, wi, tout jan w vle vire l la, m ap fè l avè w. Both of them. Both? One. Ti pitit la inosan nan tout sans, podyab li. Bondye ap pwoteje l tou, cheri. M priye Bondye, gade pou l soti nan biznis etchenmay la nèt, ba l do, vire do, vire do ale. M te pale tout sa yo deja. Lè m pale, yo di e fou m fou. Yo di m fou, m pa konn sa m ap di a. An se moun ki poze yo, lè yo pale yon bagay, nou kwè? Enben, believe in crazy people. Yo di w sa, moun ki fou, moun ki junkie, e yo k ret nan lari, e yo k ap swiv. Yo pa janm dòmi. Junkie never sleep. Put that in your head. 58. Pa m nan? In both. No. In both, kenbe l toujou. Finish, Florida. Sa t gen la? Junkie never sleep, just know that. Junkie is always awake, on point. Alòj la kontan achte wi. M bliye si m te fè w repons wi. Oh, talè, yon ti bòlèt m vin jwe. Talè. 72. Mete, èske ou mèt soti? Mete plis de a 3 dola. Kòman chofè ye? 30 dola. 102. Wi, kote afè a ye? Kenbe sa. Apre, Yeah. Edli di w hi. Ki moun? Edli. Hello. Alo. Kijan w ye? Ah, m ap kenbe la. Ou menm Ayiti ou rete sèlman ou menm? L ap vini lòt semèn nan. 60. Enben, m ap tann ou lè w vini, m ap vann bòl. Many, chérie. Merci. Merci. Sorry, guys. Bon, 58 li ye, m bliye. Ou wè m pa fò, men lajan m kontwole sa byen. Non, mwen menm ki panse l mal, m ap panse l mal. Sorry. Same thing I said. Se Reggie ki fè kontak VH1 yo. M pa konn kote kontak yo ye, kote l soti, sa e pa de sa m ap pale la. M pa pale de kote kontak soti. Anyway, guys, just know in America, money talk. Money talk, bullshit walk. Anpil bagay pale nan ti live yo, papa. Li pa desann Flo non, guys. Li pa desann Florence. Li pa desann Florence. Baby. M vle nou al retande e bagay li a. Li di w Flo fè yon sèl bagay. Flo, le sèl moun li t ap tande se Flo lè l t ap pale pou lòt mesye sa k te tounen an. Yon sèl bagay li di Flo fè l, Flo te di l li pa nan moun sa yo, li pa nan moun sa yo, e l te kanpe avèk moun sa. Li te kanpe avèk Flo. Li di e gade l gade, the next month, Flo ap poste misye nan paj li. Mezanmi, nou better pale laverite a pou nou libere fi a pou l fè wout li, pou l ka pi byen pase. Fò n pale laverite. E pa nou k te met kouran nan bouch moun yo, moun yo e pa sou yo te sou, moun yo e tout moun t ap pale. On sèl bagay, li pa desann Flo. Li pa desann Michelle Creole tou. Li pale. Li pale sa k fè l mal. Li pale kote men sa yo fè l, yo pran l mete l devan. Li te tounen yon vivi, li tounen yon makak. Li devan l ap goumen e pandan diske y ap tire dèyè l. E sa l di? E sa li di? Li pa desann, li pa ka, li pa desann Florence. Li pa desann Florence. Li pa desann Florence. Li gen beef li avèk madanm nan. Li gen beef avèk madanm nan. Li gen beef li avèk dam nan. Cheri my love, kijan w ye, Simbi baby? I love me some Kelly. I ain't gonna lie. I like you. I don't care what you... Wi. Oh, Keleko, fò nou pale nan telefòn, I swear to God. Ou wè m pa sou moun, ou se youn nan moun yo m ta renmen gen phone conversation avèk. De tanzantan pou m rele w, pou w rele m talk shit. I like you. For some reason. But li pa desann Flo, guys. Li pa joure Flo. Li jis pale sa Flo te fè l. Ok? Oh, mwen di nou lè m ap tande live. Si nou vle lè m ap tande live, ban m tande live avè nou pou m ka fè nou konprann. Paske gen lè nou tande live yo, nou jis tande mo yo, epi nou let it go by. Li pa desann okenn moun. He ain't disrespect nobody. But he was just he let them know how they played him. That's what he was doing. Li pa desann moun. He said, "I got played. I got played." Zen sa ki leve la, zen sa w wè k tounen leve nan mouda zòt la, se yon kòl ki pati, ki fè w wè yo vini, yo te bezwen zòt, yo tou pase pran zòt, ki kote kòl la soti, nan menm yo menm, nan menm ekip la. But mwen menm lè m ouvri bouch mwen, I don't know what I'm talking about. Tout moun ap mande kote Reggie soti, kote l soti, kote l soti. Reggie di nou se yon kòl li jwenn ki fè l tounen back. Se yon kòl li t ap tann, yon wout li t ap tann, yon tikè l t ap tann pou l monte avyon an pou l fly. Reggie di nou se yon kòl li t ap tann pou l te vin a zam ni, pou l tire do, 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 do. Sa nou pa ka konprann. Lòt la menm mande w, would you trust him? I trust him. Lè l ap vini, m ka search li. Paske m deja konn se yon moun k ap mache a zam. Depi l ap vin kote m, m ap di Reggie, ban m search ou wi. Yes, I was right, my love. Menm lè m t ap pale nou, tout moun di m fou, tout moun. M pa t vin joure moun. E moun ki joure m avan t fè m joure moun. Lè n ap jije, nou jis jije paske nou pa jije m byen paske m sal. Si m te pwòp, m t ap met makiyaj, nou t ap jije m byen. M pa t joure moun. M jis t ap pale de nan menm bagay k ap pale yo kounye a. Who, you damn right about who give the most money. You're damn freaking right. You damn right about that, girl. I don't have. At least kay mwen nan l ap vann la, I swear to God. Si l te gentan vann la, m t ap bay tou mwen menm. Pou m ta bay gwo kòb tou, m t ap bay mwen menm. Martine ap fè jalouzi. Martine, wi, mezanmi. Martine di, oh, Ou toujou ap defann lòt moun, o m mèt la nan yon bagay ou pap janm pran pou mwen. Men depi yo di non dam sa gade w kanpe sou pye w prèt pou goumen nan lari a moun. But look, that's not fair. Men m jwenn ti love mwen nan men m. Y'all best believe it. M pa monte vin pale, m pa vin show off. Mwen menm, m pa bezwen pou l poste m, m pa bezwen pou l anyen. Lè m text li, my star, how you doing? Are you okay? You alright? Epi l reponn mwen, I'm okay, boo. Epi m satisfè. M satisfè pou yon lòt 2, 3 mwa ankò pou m text li ankò. Princess, you okay? M rele l my star. You okay? Ti atansyon sa, m pa don't need nothing more. Lè m rele, m pa rele l dirèk, m pa gen konvèsasyon m pral fè, m pa konn chante. Ban m wè, jan Reggie esplike zen an, looks like she who got played. An an, n ap fè zen an fè l avè m, e mwen k ap pale oubyen pa kite m gaspiye. Layè, layè, you said true, ki moun? Jan Reggie ap esplike zen an, looks like she got played. Nope. Jan Reggie ap esplike zen an, Reggie di w l t ap chèche yon wout pou l te fè pou l te antre. Paske l te bezwen vin shut it, te bezwen vin bay repons. Se sa l di nou. M ap repete l pou nou. Sa Reggie bezwen repete sa l te konn ap di nan telefòn avèk madam yo. Li pa repete tout non, li di w li repete sa k te fè yo feel uncomfortable a ki vin ba l pwoblèm nan epi l al atake. Se sa l di. Li pa vin repete men detay ki t ap pale. Li di non lè yo rele l yo di l ou wè sa entèl fè m, m pa I can't believe sa entèl fè m. Epi misye menm se yon gwo jwè li ye dèyè a, yon gwo aksyonèz li ye li menm. Oh Reggie ou aksyonèz anpil, anpil respè pou ou menm. Jwèt sa yo se tonnè boule m se ti tèt fèb sèlman. E pa tèt fèb paske w gen may. Menm moun a may ka pran. Moun a may ka pran tou. M te ka pran nan may tou, to tell you the truth. Men pou yon moun kanpe l di w, Reggie ain't get played. Reggie didn't get played. Nobody got played. My baby girl is the only one getting played in the middle of this. And she not getting played to feel like she's hurt or nothing. She's getting played by her surroundings. My baby girl getting played in the middle. They playing her around. They making her eat back talk what she don't want. They making, she's getting played. My baby's getting played. She's the one that's innocent in the middle of all of them. She's the one getting played. Reggie looking for money just like everybody else is looking for money. Everybody looking for money. Once you start promoting people, you getting money. And if you're doing a damn good job about it, you're gonna get paid. Everybody looking for money, mama. Everybody. Ou panse gon moun ki pap looking for money? Mwen, I'm looking for money. It's just I don't have time 24/7 pou m kanpe, pou m ap rele, pou m ap rele, pou m ap pale, pou m ap, m pa gen tan. Men right about in a few days, men m poko menm ka jwenn kay. Wè m gen tan. Nou pa nou wè menm pwomosyon pou Globe nan, nou wè m pale de li, m jis se de ti bagay k ap pale, m ap tande Reggie se dèyè yon 30 000 dola li vini. Poukisa, poukisa kijan fè li pa konyen konn vin mande w? Oh, e pa avè m l ap pale. You are real, not Reggie. My love Florence, m konprann sa w ap di a. Li gon ti real lakay li wi, guys. Ou wè si te gon zam ki te nan bagay sa, t ap gen moun mouri wi. Si te gen zam ladan, t ap gen moun mouri wi. E misye te willing pou l t al fè tan pa l la wi. And he was willing to do the crime and pay the time. Reggie pa ka kenbe sekrè depi l fache. Sa se yo tout. Sa se tout moun nan Facebook. Pa fè sa. E m p ap defann, pa vin mete pou sèl Reggie, and then lè m reponn pou yo di, oh, se defann m ap defann Reggie. N ap mete l kote bagay yo ye. ¿Qué pasó? Hey, foot! Bèl gen. 50 dola, wi. Better than nothing. Oh, oh. Hein? Wi, jodi a. Oh, V79, 58 11. Oh, w ap di, oh. Bon, 21 dola w fè yon benefis, w ap di Li bon. Wi, bon, oh. It's better than nothing. Li bon, li bon. But it's gonna make you up now. Wi, wi. Poko monte. Poko monte. Yo monte? Ok. Ok. So, gen yon bon. 58, wi. Tann mwen, guys. Monte kounya. Aprè, jwenn yon bòlèt. Here we go. Kiyès ap joure la? Wi, li pi bon ke pa fè anyen. Wi, li Kounye lè w fè live, met Cash App ou avèk Stars. Cheri, m byen kontan m genyen ni, but oh, thank you, m jwenn 200. M bat, dat m gen bouton an. I ain't worried about stars, I ain't worried about nothing. I'm worried about accomplish, Flo's accomplishment. Accomplish. Sa l ap ranpli, sa l ap jere, what she accomplish. Pa care de stars, mwen renmen, mwen renmen, m di nou sa. Nou mèt mete m kote nou vle a, men m renmen, m renmen, m renmen a tout kè m. Tout kè m, e l ap rive lwen. Gen yon moun sou Facebook la ki toujou esplike m tout zen yo. I don't understand that. Tina chérie. Te ka tire di pale, Shell pale tou. Shell pale tou. I was wondering kot Ti Reggie. Mwen menm nou pa vle pale. E pa Ti Reggie. I was wondering why all in a sudden Reggie come out of nowhere. I was worried about that. I was like, kote l soti? On moun li demisyone tèt li, li retire tèt li 4 mwa. Kote l soti pou l annik parèt konsa epi l ap full force l ap atake. Men nou, repons la nan men nou. Pou jis kounye a mwen poko konprann poukisa Ti Reggie fache a live Nerline nan te fè a. Yo! Listen, mwen menm pa pral twòp nan detay paske lè moun yo te live y ap pale ou pa t tande. Lòt la di w konsa ke li antre lòt zòt di misye on mo ki fè l mal, epi misye kenbe mo a. Li kenbe mo a, mo a fè l mal. Is it true? I don't know. Pa konnen kote zòt jwenn pawòl sa, men lè misye pale, ti mo sa fè l mal. Ki moun ki te di l ankò? Se dam, lòt dam nan ki di konsa, se sa k fè li ap atake misye, li poko fini avèk manmzèl. Podyab, Flo inosan. Flo inosan, guys. Flo's very innocent. Believe you me. Very innocent. She very innocent. Black Diamond, what move was that? Nerline was right about the complot. Ki konplo? Pa oh, madanm! Tina, silvouplè, talè, Nerline, pou Nerline la, mwen t pi engra cheri nan vi a. Paske lè m t ap pale la, lè m t ap pale menm bagay sa yo, yo pa t wè anyen pou yo te pran, pou yo te vire, pou yo te di engra m engra. Non. Mwen m p ap pale ankò, paske lè m pale moun fou m ye. Ki zòt sa? M pa gen non, m pa lonmen non moun, paske lè yo, lè m lonmen non moun, kit m ap pale, yo toujou gen yon poli pou yo di moun engra. Yo gen pou yo di, m pa lonmen non moun. Lè m ap pale, jan w wè m ap pale a. They all act like they perfect on Facebook. Golden Fred, zen an te deja nan Facebook. M kite l woule pou 5, 4, 5, 6 jou. M ap tande. Jis yè swa, e dènye ti kras zen an, m tande live yo. Zen yo nan tout Facebook, cheri. Ou pa ka di m bo zen toujou, zen an nan tout Facebook. Se Nerline ki atake Reggie samdi a, paske Reggie vin bay repons, wi. Oh, ti cheri m ale boubou, paske w ap fè m pale twòp. Kounye la, e sa m ap di nou an, e sa m ap di nou an, wi, men ni. Gade, ban m di w, depi yon moun, ou nan achte figi yon moun, ou pa ka eksprime w, ou pa ka pale, ou pa ka feel di sa w feel, you fake. If you, anytime you gotta bow down, you fake. Anytime you gotta bow down, you're fake. That's it. Depi e moun k ap kouri ou gen ti ba, m pe tande. Why can't we all get along, Blondie? Tashu, ki bagay we all get along? We all not getting along? This ain't been Facebook for years. This shit ain't been going back and forth like that. Li pase, tankou Chel te di, li pa pase nan tout kan, bagay sa pa fèt tout kote. So w ap di, can't we all get along? Can't we all? We all have a mind of our own. Nou tout gen opinyon pa nou. Si nou tout te yon sèl jan peyi, I would be bored. Pa gen afè, yo, bon, pito m kite l, m ap fèmen live la, m ap fèmen live la. Nou vle pale, nou pa vle pale, nou pran pòz, nou vle pale. Mwen ak Reggie paske pwazon. Mwen pa avèk okenn moun mwen menm. A Florence m ye sèlman, cheri. Oh yeah. A Florence m kanpe de lwen m avè l, cheri. That's it. Pa kanpe okenn lòt moun ankò. Paske menm yo, menm nan avè yo, nan menm kan, y ap voye tchwe youn e lòt. Si zòt te pran kout bal la, tonnè boule m. M bwè rès koze a, m p ap pale. Si zòt te pran kout ponya nan do l, li pa t ap konn kote kout ponya a soti. E mwen ki engra. M gen pou nou wè. You guys. Ain't no bow down. Depi ou nan bow down, ou nan monte live, moun sa pran sa avè w, w ap di, oh, I like you, I love you, I'm this, I'm that. They fake, cheri. You faking it to make it. Mwen menm ou pa wè m vin la, nan ki kan m ye? Nan, e sou ki bò m kanpe? Nan Buffalo Nation nan m kanpe. Menm si se groupie Flay Nation nan, menm si se kaka Flay Nation nan, m kanpe nan Buffalo Nation nan. But lè kaka ap fèt nan Flay Nation nan, fò m ka di li paske mwen menm speak my mind. Kaka ap fèt bò Flay Nation nan, fò m di kaka ap fèt. Kaka ap fèt tèl kote, tout, depi nan Facebook la, yon bagay vini, tout moun entitled pou yo bay opinyon yo. That's it. Bagay Reggie avèk Nerline nan, li sot lwen, guys. Li sot nan zen pou Lova Mix nan. Nou bliye bagay yo, nou bliye lè Lova t al fè rèv li. Li esplike nou bagay la pou nou pran pòz nou still pa konprann ni. Li esplike nou lè Lova t al fè rèv lòt bò a, lè fini kijan tout moun. Yo menm, yo menm ankò, e pa menm sèl li menm, yo menm ankò esplike ke yo Reggie rive, li pa ka dòmi, zòrye a manke alèz, li manke, e pa Reggie non, mesye DJ a, li manke fè rèv, zòrye l pa alèz, kounye a l deside li tounen. Pandan li tounen an, m ap repete l ankò, de madam yo akeyi l, yo pran l, yo kenbe l. Pandan yo kenbe l la, y ap di, men kijan pou flate lòt la, wi, ti Inosan. Epi gade, lè m gade, Inosan lage. Inosan oblije reziye l a sa yo pot ba li. Paske li menm li reyèlman bizi vre. Li nan one, two, three, camera, action. Li bizi vre. Sa yo pot ba li nan tab la, l reziye l. Beef Reggie avèk zòt, sa e beef ki sot nan bagay, afè bagay la, li te di l p ap tounen, epi sa vin ap pale de madanm ni kite l pou sa, lòt la menm ap pale, l ap choute pre, tout sa, wi. Michelle Shay, I'm doing okay. How are you doing? Ah, m ta pin nou, m pa vle yo joure w, cheri. Si m al pin ou, y ap joure w, boubou. Ou fin pale. Dènye live Reggie fè yè swa, that was it. Li fin pale, epi li detaye, li esplike pati pa l kote l wrong, li esplike tout bagay, e misye kanpe l di, he's not wrong. M tande live Shell la tou. Tande tou lè de live yo. E nou yo entèlijan. Flo Nation yo nou entèlijan. Real Flo Nation yo, ay menm son fake, se groupie m ye, m malerèz nan Flo Nation, m pa gen pou m bay, m pa konn kouri, m pa konn pale, m pa konn anyen. Men nou fò. Nou fò, guys, nou fò. Nou si tèlman fò, y ap rale chèz anba mouda nou, nou fò. Nou fò anpil. Menm kote a yo vire pawòl la. And then they like puppets. Some of the Flo Nations, y'all like puppets. Nenpòt ti tanbou bat, nou kanpe, nou danse, nou, nan. Ou wè ti fi k rele, ki jan w rele la, Debbie Soufan. Oh, bouzen sa. E moun konsa n ap bezwen. An nan kan pou kanpe goumen li ye manmzèl. Oh, she ain't never lie. Lò l ap pale m renmen tande live li. She makes a lot of sense. Debbie Soufran, m pa konnen pitit nan paj la. Both party are wrong and he admitted. Yeah, he did. He did. And some they asking, oh, would you trust him? I trust him a trillion times. I trust him a trillion times. China baby, mwen te di sa. Cheri m te di sa. Mwen wè lè bwat pawòl kanpe l pale, li make sure lè l ap pale, li nonmen non Inosan epi l met tèt li dèyè l. M vle pou nou konprann sa. W ap defann yon bagay avè l, li pa gen okenn, misye pa vire okenn zen. Pèp la, fanatik yo, nou gwoupi parèy mwen yo k ap ekri, nou jis ap kreye. Ou konn sa m renmen avèk nou menm k ap ekri comment yo, e sa k fè lè yo ba nou blòk, mwen ri anpil. Lè yo ba nou blòk, e nou menm, yo pran zen yo, yo vire l, yo tounen, yo di konsa, oh, e li kite lòt la, l ap travèse pou l al pran Shella Flo. M ap ri, m gade moun yo nan live la, m like, m ap ri. Oh, sanble. Non, li pa t ap vire okenn zen, cheri. Li pa t ap vire okenn zen nan mouda ni Flo. E jis kounye a tou, si n al tande live la, li pa derespekte ni Shell, li pa derespekte ni Florence. Li jis pale kou k ap fèt cho. Ah. Ah. M pa pale de bagay DJ sa ankò, m fini. M pa nan pale de bagay DJ sa, cheri. Ok? Se DJ sa pou fè yo fè rèv yo, n ap swiv. Yeah, she will, Jana. She didn't choose them. Pa di Florence chose Nerlene and Judah Mix and she'll regret it. She didn't choose no one. She's busy with one, two, three, camera, action. Li pa gen tan pou zen Facebook si n ap swiv. E lè l gen ti tan y ap met makeup ou wè l kouri, li ekri. Li pa gen anyen pou l wè de lòt moun yo t vin nan kan li this ap that. Nou still p ap konprann jwèt la. Nou still pa konprann game nan. Nou still pa konprann game nan. E m p ap pale, m p ap di plis, m ap kite, n ap kite kasèt la woule toujou. N a wè sa m t ap di a. Jwèt sa k ap jwe a la, tout moun k ap jwe la, y ap defann tèt yo. Tout moun ap defann afè yo. Yo gon pas nan men yo pou yo pase tout kote. Ok? Love friends, she sure don't. She sure don't. She sure don't, my love. She sure don't. Oh yes, li pa chwazi moun. Oh, si manmzèl te gen say so, tout moun ki trayi l yo, li pa t ap nan pale avè yo menm. Si l te gen tan, li t ap kontwole Facebook. Si l pa t nan one, two, three, camera, action, tonnè boule m, li t ap met kontwòl, gon seri de moun ki trayi l yo pa t ap la. Yo mèt te gen lò di Pewou, yo pa t ap la. Moun yo ap shit out their mouth epi y ap ramase shit la nan bouch yo, y ap manje l. Li pa gen okenn moun li chwazi okenn moun. Tout moun ap bay love, tout moun ap jere biznis yo. Li pa gen okenn moun li chwazi over nobody. Reggie te ale, mwen menm kote bagay la ye la nou mete l. Reggie te vire do l la li. Reggie left. Reggie was waiting for an opportunity, a leeway, pou l te jwenn on call, oubyen pou l te jwenn on moun rele l di l tounen. And he was waiting for a cow. He wasn't waiting for no chicken to say nothing. Ou pa tande l di w tout fan, tout Flo Nation, pi fò Flo Nation yo nan inbox li. Nou pa t fè l mache. Nisa cheri, kijan w ye? Marie Denise, kisa m panse de zen an? Ooh, m gentan bay tout zen sa yo, m te gentan pale l deja. Lè m te pale l, yo te di engra m engra. M te pale yo deja. A month ago. M te pale l a month ago. La m te chita, m te pale l. La m te chita, m te pale. Tout sa k ap pale yo, m te pale yo. No, she don't. No, she don't. And she is a Virgo? Golly, guys. He left for a whole 4 months. Coming back right now, he wanted a leeway. He wanted a leeway to let them know he's always been there. He wanted that leeway to go attack zòt. Jis pou l ka al atake zòt. E pou l atake zòt, li di w l jwenn the right call. The cow call him. The cow call him. Yo rele l, li pa pick up after because he was done. Nou pa tande, mesye a, al tande live la, cheri. Al tande live la. Lè mesye a t ap pale, li pa t sou, al tande live la, my love. Al pran son tande live la. Al si w gen asyèt sal, mete yon AirPod nan zòrèy ou, al tande live la pou pran son. Li di lè l t ale, l te vire do l ale. Ou konn sa k fè l te vire do l ale? Li di kote l wè l kanpe, l te kanpe 'cause he was getting played. Y ap voye l, li menm li nan kan, depi yo hurt, l al joure, l al goumen pou yo, epi nan demen maten, lè l gade, lè l leve, y ap voye moun nan monte. He was hurt and he left. Nou pa t tande sa oubyen konprann nou pa t konprann li? He was hurt. He was hurt. He was hurt. He said he was hurt. Not to answer. He was hurt. That's what I'm saying. That y'all gonna get mad. Let's just be real. He was hurt. Li di tout lè li wè Shell ap pale, li wè lòt ap pale, lè l pale a Flo, Flo di no, I don't want it. Flo di no, m kanpe lwen li, m pa dèyè li, m pa bezwen. E sa li di Flo, that's the only ti tò li bay Florence, guys. E sèl ti tò sa, yeah. Caribbean Dove, yeah, baby. E sèl tò sa li di, wi, lè Flo di li pa nan DJ a, li kanpe avèk Flo, li te kwè nan mo Flo. Lè l gade demen maten, l wè Flo ap poste misye, Flo ap ba l love, li fache, li leve, li al fè wout li, epi l kanpe dan. Kisa w pral rele l pou nou te di l la kounye a? Pandan li sot joure, l ap atake, li ap kanpe, l ap goumen, l ap fè tout bagay, epi nou pran, nou poste moun li kanpe anfas li a. Sa nou te vle l fè la ankò? An n ap rele l reponn? Ou wè si l te visye, l t ap reponn. If he was money hungry, li t ap reponn. Hello? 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 Alo? Nou di l grangou, nou di l visye. Nou toujou konn tout moun ki grangou, ki visye, gen pèsonalite. Yo rele l, li pa reponn, paske li konn poukisa, li di konsa yo te fin jwe li. Sa vle di li te konn an tò, li te konnen li te mal kanpe, li te konnen ke l t ap kanpe, li t ap kanpe goumen pou kont li. Tout sa l t ap fè yo, l te kanpe pou kont li. Paske l annik monte kabann li, fin di kaka, kanpe, diskite, fin pale, fè live, rasanble tout moun. Nan demen maten, l leve, moun li kanpe anfas la, se nan menm kan ki get hurt l kanpe avè yo, e yo poste. Lè l vire do l ale, l sipoze reponn kò l non. Enben, moun nan tete lang vre, mezanmi. Let's just be real. I'm just being real. Tout kesyon nou vye mande, m ap ale nan tout bò avè nou. M prale tout kote avè nou. Nou te vle l kanpe toujou. An nou rele l pou l kouri reponn nou. Pou l kouri reponn nou pandan diske l fin joure, gòj li fè l mal de, nan demen maten nou poste advèsè a devan ni kounye a la, nou n ap rele l, sa nou pral di? Oh, m poste advèsè a, e pa anyen serye non, ou konnen. Nou t ap rele l pou n di l sa? No, I just, we not, nou p ap fè zen, nou p ap leve zen, n ap just be real. Just let's just be real. Mete laverite a, mete l kote l ye a. Nou fin mete, nou, li t ap joure advèsè a, nan kan pa nou li ye. Demen maten l kanpe, l gade advèsè a nan gran ekran. Lè fini pou l pa bloke tèt li, mwen menm si tèlman m t ap wont, m t ap antre tèt mwen nan tou mouda yon kochon. M pa t ap bezwen telefòn pou m antre nan mouda kochon an m al kache. Mwen Facebook la tounen yon bagay politisyen. Hey! We the outsiders, sa nou konnen. We the outsiders. Menm tout renmen m renmen, m ap sipòte l, m ap antre nan store, m ap log on people account, m ap bay sipò m jan m kapab. Bonjou, bonswa. Bonjou, manmi, ou pare? Ok, sa, Florida ou New York? Florida, New York. Sa li ye, wi? 3 dola 59. 59? Wi, pou 3 dola. Ou p ap jwe revè a? Revè a pou 2 dola. 2 zewo pou 2 dola. 2 zewo? Wi. 55 pou 2 dola. marye 2 zewo 55 pou 1 dola. M fini. 10 dola. E. Mèsi. Mèsi. Lòt la mete yon boul verite. Crazy. Antouka, moun ap manje moun. Tired of y'all worried about he wasn't receiving, yeah. Lè yon moun kanpe l ap sipòte w, l ap gagonnen, l ap this, l ap that, e pa pou lajan. Mwen renmen tande nou nou menm. M ale, paske men mwen lòt la ekri, oh, li fache paske he wasn't getting Zelle, he wasn't getting this. They were calling him to give him Zelle and Cash App. He didn't pick up. Nou rive yon ti jan byen lwen. M pa bezwen konn kontak li. I just wanna lock it in. Nou menm, y'all wanna know where she got her contact. Mwen menm m pa bezwen konn kontak, kote Flo jwenn kontak li, non. I want that contact locked in. I want it locked in to move further. Oh, n ap joure antre nou youn e lòt anba live la, makes no sense, n ap jis pale yon bagay. Anpil ladan yo di w yo vin isi jèn, and then yo viv nan geto a, yo viv nan lari a, yo pa konn lè moun ap manje yo. Yo pa konn lè y ap raze gazon anba pye yo, nou pa konn bagay sa yo. Se pa annik chita di I am this, I am that, non. Non, ouvri mind nou, ouvri je nou. Yè swa live misye fè a, misye avili tèt li, l avili tout moun tou, wi. L avili tèt li, l avili tout moun. Li pale kote l soti, kote l ap rive. Ayisyen avan yo monte live, m pa pè w, pa pè m. Nobody's afraid of nobody. Si gen yon pwomotè ki revwa si lajan sou net la, se Pè Jojo, period. It was Ralph one time. Ralph. Ralph is number one promoter ki t ap manyen lajan pèp la jan l vle. Ralph monte live, li di m bezwen ten lajan. Ralph genyen less than 5 minutes. Pè Jojo vin apre. Nan ki show a, cheri? Chan toutou ekri m be cheri, yo pè verite anpil. M swiv sa, yo pè laverite anpil. Epi m swiv nenpòt kaka yo vle ba nou manje, epi kaka ba nou manje l. Nou menm nou pa ka di, ou m pa renmen sant kaka sa, non m p ap manje l. Oubyen, m pa renmen koulè kaka sa, non m p ap goute l. You can't say nothing. Se, yo pran manje l. Reggie sal bouda l a kaka pi mal. M pa wè sa. M pa wè sa, Judah. Judah makes Sarah Flo and Sean never paid him. He love Gazzy 'cause she pays and give bonuses. Yo manje, manje bliye, yo pa sonje sa. Real Flo Nation, yo pa wè sa. Manman Flo Nation yo, yo pa wè. Yo pa sonje pawòl ki pale. E pawòl ki pale, se pawòl pou kenbe pre kè w. Pawòl ki pale. Apple, why is the same person always involved in the same bullshit on Facebook? I don't want to mention her name. Validation. Hey, m pral nan zen. They want to be valid somewhere. Mwen menm, I rather be a broke, dirty, ugly, crackhead, sal, drugs. I rather be all of that. And I validate myself by myself. I think I'm all that. Ou wè jan m penyen an la, nou menm n ap di m nou wè m sal, mwen menm m wè jodi a s on stil lage cheve sou do m ap regle la. Ou wè sa? Validate. Lè w renmen tèt ou, valab tèt ou, kanpe a tèt ou. Ou pa bezwen moun. Ou pa bezwen moun. Ou pa bezwen moun pou renmen w, pou kwè nan tèt ou, pou renmen tèt ou, pou fyè de tèt ou. Mwen, m renmen tèt mwen jan w wè m ye la mwen menm. M renmen tèt mwen. Jodi a la m feel ke m lage cheve pa m ki bezwen pèmanent, m lage l sou do m. Valide tèt mwen. E lè m ap mache, m voye tèt mwen. Hey, ou wè sa m ap di nou an? Sot jodi a e jou sa li ye, m pa toujou gen ponytail. Lè w wè yo toujou nan drama, paske y ap chèche moun. Y ap chèche kote pou yo kanpe pou yo wè w. Non, m kanpe pou kont mwen. E lè w wè m kanpe pou kont mwen, m vin nan Facebook pou kont mwen. Koko a raze a pou byen raze cheri. Ay, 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 byen raze. Epi chak tan m raze, m wè bòbòt la pi bonbe, pi mechan, pi madyak. M raze cheri, I did it 2 days ago. Yo lèd kote m beautiful, yo di m lèd, m sal, m this, m that. Kote m beautiful a? Si m ap koute moun Facebook cheri, m pa t ap valide tèt mwen non. M valab cheri, m valab, m valide tèt mwen. M pa bezwen moun di m pou m fè, pou m vire, pou m kanpe. You need to be in love and hip. To tell you the truth, menm si Flo ta vle mete m ladan, m pa t ap vle ladan, m t ap pè. M p ap ba w manti. Menm si Flo ta di m ap vini, ou gon opportunity pou nan parèt nan show a, m ap pè. Paske y ap fin mete m ladan, m p ap ka pale, m p ap ka bay opinyon m, m p ap ka dòmi, m pa t ap prale, m t ap pè. E fanm lèd tankou m tou, kote m prale? M ap bloke w, nou p ap pale de kraze la. Florence, Florence cheri, poukisa, ban m mande w yon kesyon cheri. Poukisa avan nou pale avè m, oubyen lè m ap pale de yon bagay, nou menm ki instigate koze yo, wi, nou pran koze yo, nou vire l. M p ap pale de zòt kounya la. Why ou vin mete lè m ta pral nan prizon, yo te mete yon bèl post. Fuck the post, Nerline did way more than a post for me. E m toujou kanpe m di li. M pa konn kijan fè m ap pale de sa k ap going on nan, kou se mwen k ap pale l, pou gen pou repete m o lè m ta pral nan prizon, sa te mete post pou mwen, sa te mete post pou mwen. Why se premye pawòl nou e premye defans nou e premye bagay nou kouri? Post la pa t valab, cheri. Jodi a la si m gen avoka kanpe avè m, dezyèm, twazyèm pa, se Nerline ki kanpe avè m nan avoka. M toujou di w sa. M toujou di nou tout sa. Men poutèt sa m ka pale yon bagay mwen wè. Mwen pa oblije fèmen djòl mwen, m pa ka pale. Pa fè sa, pa vin anba live mwen, m p ap joure li. Mwen pa t joure Nerline avan. Mwen jis te monte menm sa w wè k ap pale, k ap fè zen jodi a, Florence. M vle w tande l pou konprann, my love. Mwen t ap pale li, mwen pa t janm joure Nerline. Mwen jis di, gon seri de moun ki nan antouraj Florence, k ap fè Florence fè bak, because gon seri de moun ki trayi Florence yo la. M t ap pale de moun ki flip, ki tounen, ki ale, ki retou. M pa t joure manmzèl. Se gade m gade, manmzèl ap bay fè live, moun ap joure mwen. Pa di m sa, lè w di m sa w ap leve m nan nich mwen. Li te fè l a tout kè l e m apresye li. M p ap kanpe pou m di l gwo mo. M p ap kanpe pou m di l bon gwo mo, men m ka pale opinyon m. Men pandan w ap enkyete de mwen menm, Pa vre ke li ede m ap pale opinyon m, ou feel pou vin repete m, li te kanpe, l te fè post. Why ou pa gade nan zen l ye jodi a, kijan fè l ladan l, kijan fè Reggie tounen, Reggie ap joure l. Why ou pa leve koze sa pou gade anba l, pou wè kote tout sa yo soti. Why ou worry de mwen k ap bay opinyon m avèk on moun ki ouvri pòt pou yo te vide l atè? Why ou pa wè l konsa? Lè m ta pral nan prizon, Nerline fè plis ke, si w panse se ti post la, ou t ap ri m, ou t ap ri Nerline. Nan moman a tout kè l li t ap fè l la. Nope. Twazyèm repa avoka cheri, li menm a mari l yo kanpe dan yo jere yon premye, yon twazyèm section avoka m nan e li k jere l pou mwen. Wi m apresye l, wi li nan Facebook, wi mwen ka pale. Apa yo tout gen dwa di l, apa yo konn ap di e moun sal mwen ye, m konn al joure moun lè nou trete m sal, lè nou rele m dan santi, dan this, dan that, èske m konn, nou konn wè m ap mache joure? No! Si Nerline nan Facebook l ap pale, m gen dwa di l. Mwen gen dwa di a Nerline, se Nerline avèk Shell ki koz Love a tounen back. Se sa m te di ki koz tout pale anpil lè Nerline monte l fache l ap joure a. Èske se yon manti m te fè? Pou ap vin repete mwen, o lè m ta pral nan prizon, se li ki te ekri bèl post pou mwen. Poutèt bèl post lan, si gon bagay ki fèt, Nerline te fè yon egzanp, Nerline fè yon kaka, m jis pa ka, poutèt Nerline peye pou avoka, m pa ka di a Nerline ou fè yon kaka wi la, ou voye yon kaka, m pa ka di sa. Oh, enben. Ben, vo mye m kite Facebook la. Vo mye m fèmen paj mwen, m deactivate, m retire tèt mwen nan Facebook la. Non, vo mye m fè sa. Florence m pi renmen l pase m renmen l. Paske jodi a la si w ka kanpe pou di sa, ouvè zye w, al swiv live yo, al konprann what's going down. Al konprann what's going down. Bon, li se premye moun mwen te vin renmen wi nan Facebook. Lè m potko konnen lòt moun yo. Tout lè gen ti zen, ti avril, lè m ap antre nan ti zen yo, m la m ap gade. Li se premye moun yo m te toujou renmen. Sèl bagay m toujou di, yon moun ou pa ka, jan w di ou kanpe a, lè fini pou nan reponn tout ti chen k jape, m te konn toujou kouri dèyè li. Li se premye moun yo, m potko konnen Flo, m potko konnen Shell, m potko konnen yo. Kòm nou vle pale, an nou, let's just nou pale. Li renmen m, li renmen m a tout kè l. E jis kounye a la, nou mèt fè ale retou, nou mèt fè replike, mwen menm mwen di nou li. I'm pure. Li still renmen m. E l still konnen. Li menm ankò, li pa t dwe ouvri. M di w sa ankò, m pa t gen pwoblèm. Wi, m te lonmen non l. You missing the point. Non, e konsa yo vle fè zen an, wi, pou yo ka kouri di dam nan m t ap pale de li, pou yo jwenn yon opportunity pou yo rele, pou yo di m kaka. E konsa sèlman, kijan ankò, m p ap bloke yo anba live mwen an. Ou wè yo vin la, y ap lonmen non, o l te konn this, li te konn that, li te konn this. N ap vin chèche zen, n ap kreye zen, n ap fè instigating, y'all instigating the situation. Apa lè m te di l la, lè m t ap pale a, èske Shell te wè l, li te wè li? Mwen trèt anpil. Ou trèt anpil, Team Crack, w ap w al nan fèt lakay li epi w ap pale l mal. Èske nou wè kijan zen an bouyi? Many, many wi guys. Many wi guys. Men dam sa sot kote l sot tou cho, tou swe, tou bouke. Li pa tande anyen. L annik ouvri djòl li, l ap ekri comment li. Cheri, m pa kont ou tande, my love. It's Facebook, okay, boo boo? It's Facebook, okay, baby? Pandan w ap vin joure pou li la, pandan w ap vin pale kaka pou li la, kote Nerline chita la, li still renmen m. Li still renmen m. W ap vini la, w ap vin trete m trèt, w ap vin this, w ap vin that, al deep inside of her, ni li menm, ni mari l, yo still renmen m. Ou wè pwoblèm ou gen anba live mwen la? Ou sot kote ou soti tou cho, tou bouke, rele l kounya la, di l si w ta, rele l la, di l se on manbo, ou ka manje m, ou ka tchwe m. Rele Nerline kounya, di l ou se on manbo, ou ka manje m, w ap fè on jan avè m pou wè sa l di w. Ou wè jan m kwè nan tèt mwen, ou wè jan m valide tèt mwen? Al kote l. Paske li, menm si m pa pale bon anglè, li konprann tout anglè m te pale yo. Li gen dwa fache dèske m te yè, mwen lonmen non l. Li gen dwa fache, men m panse tout fache l fache l ap monte live, li di m de kout kaka. Non, li monte live, li ouvri ling li, li kite nou menm. Tankou ti dam sa t vin anba live mwen an, li kite nou ap joure m. Pandandiske li renmen m. Non, paske m t al nan fèt lakay li. E sa t fè dènye, premye fèt m t ale nan bagay moun Facebook, epi se dènye a tou, cheri. Paske mwen menm, bon jan amerikèn nan, m bon, m fèt isi, m leve isi, m pa boule de twa fwa nan men on sèl moun. Kote on nèg ka boule m de fwa, twa fwa, kat fwa, ou wè lèzòm parèy mwen, m pa kite w boule m de fwa. Premye fèt m ale nan fèt kay moun Facebook epi dènye a. M pa vle al manje manje kay moun ankò, m pa vle moun envite m nan anyen yo pou yo pa vin repete m ni pou pa vin tounen yon jouman pou mwen. Premye, dènye fwa cheri. Men pandan m t al nan fèt li a cheri, li te koute m pou m te ale. Li te envite m, m te apresye l. Pou sa m di la de Nerline, eske nou tande m pale de Nerline mezanmi anba live mwen an? Fi a sot kote l soti, li pa ta, li ta tande de twa bagay avan l ka gonnen, epi l jis, kounya la ou gen pou wè l kite anba live mwen an, li pral rele Nerline pou l di Nerline, men sa m sot di, men sa m sot di, pandandiske m pa di anyen. E konsa zen an woule wi. Nya menm si w wè m ta anvi delete live mwen an, m oblije m pral oblije kite live la. Pou yo ka al revize, pou yo wè kote m t ap pale de yo. It's crazy. Ou wè djòb mwen? Ke pou fi a ta di, yo, ban m analize sa k fèt la, wi. Yo joure Nerline. Kounye nou vle m ap pale. Nerline pran jouman an la. Nerline pran atak sa la. Ou pa, ou renmen Nerline, ou pa menm al swiv pou wè kote atak la soti. M ale tande, djòl mwen santi bon, m al chèche bwòs dan m bwose dan m. Ya m al bwose dan m. Paske m ap antre nan koze reyèlman pa regade m, cheri. I love you more. Guys, m ale, m ale papa, paske m wè bagay la ap vire, m pa bezwen nan tout pale anpil. M bezwen nonm pran ti break. M bezwen pran ti break. Non, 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 m pa al anba live. M ale anba live moun, m al tande. Mwen menm ekri, non. Non. Maria, I know I didn't. I know I didn't say nothing wrong. Y ap kite kote, y ap kite kote mò a ye. Ou wè mwen k ap fè sèkèy la, m ap klouwe sèkèy la pou m met koulè sou sèkèy la, nan mouda m yo kole. Crack black, chérie. The crack black. I went back using it. My crème, my crème, crack black. Cheri, m pa kyè de sa yo di, yo mèt te monte nan live yo demen maten joure m, I don't give a damn. M ap pale sa, m ap pale sa k ap pase nan Facebook la. That's nonsense, honey. Just because someone lends you a helping hand, that mean you have to kiss their ass. That mean you have to just walk on the step they walk on, yup. Yo bezwen lè Nerline tounen pou focus sou vil trèt yo. Madanm, m p ap pale non, madanm, bagay sa pa, bagay sa reyèlman m p ap pale yo, cheri. M p ap pale yo, m p ap pale yo, m p ap pale yo, m p ap pale yo. M p ap pale yo. Kou yo ap fèt la, antre yo menm. Antre yo menm and they love each other, honey. Sa w ap vin di a tèt, afè bagay mete tèt kole ansanm, Facebook la ap vire konsa lontan, madanm. It's been like that, just like that. Jan w wè l ap woule a la. Tout moun gen opinyon yo. Pa gen, nou tout ka met tèt nou ansanm and it don't mean shit. Tout moun gen opinyon yo. Oh, oh. E sa k fè w menm mwen di w sa, menm kanpe dèyè Flo, m sipòte Flo. Kote Flo ap kouri, li di m kouri, m ap fucking kouri. Li di m kanpe, m ap kanpe. Apre sa, that's it. Bye Flo Nation, bye this. Yeah, y ap joure, m ap kanpe, m joure tou. That's it. That's it. Gade, dezyèm pa nan avoka. M pral montre w moun nan, wi. Dezyèm pa lè m sot nan kot la. Premye moun, wè, l pa sa yo pa repete. E sa k fè, wè, m pa konn mande, m pa konn rele moun pou m di, ey, m bezwen kòb, m bezwen this, non. Pa konn fè. Lè m sot nan kot la, nèg mwen premye moun ki lonje yon premye kòb ban mwen, Florence son dezyèm moun, and then Nerline son twazyèm moun, epi m vin mete avèk kòb kado fèt mwen yo te ban m yo, ki fè m te ka bay premye bout lajan. Èske lòt moun repete m ni? Pa gon lòt moun. Florence poko janm vin la l repete m ni. Li poko janm vin la pou l repete m ni, pou l di m li te peye avoka pou mwen, oubyen l te peye this. M pa konn lè Flo Nation fè yon bagay, m pa konn, m konn kanpe m di m Flo Nation yo men sa nou fè l pa bon monchè, tèl bagay. Tout moun bay opinyon, m pa konn wè yo rayi m. Tout avan m pral nan prizon an, lè m ap di, ah, Flo Nation, men sa nou fè. Lè m gen pwoblèm, kiyès ki te kanpe? Lè m ta prale nan prizon, lè e te jou fèt mwen, m te di m bezwen early gift. E pi fò e te Flo Nation ki voye tout pi fò kòb yo. Yo pa repete m ni. Why yon sèl moun nan t ban m yon kòb, chak kote al vin tounen yon tach nan do m. It's not a white passion. I don't know what it is, pitit. Kounye a pou ti koulè blan m nan m kite nan tèt mwen an la, m lèd. Gon lòt ki di mwen, poukisa w pa al nwasi cheve w? E poutèt sa. Yeah, Diane, baby. Crack black, chérie. Crack black vann avèk black ameriken parèy mwen. Ou janm wè m nan zen, ti krèm mwen ap vann anba anba la. Lè w ti ameriken yo lè a rive, chak mwa yo rele m, "It's time I need another." Epi m bat ti krèm mwen nan pitit mwen, m voye l ba yo. Ou wè m nan zen? Ou wè m vin fè pwomosyon, m demonte Facebook, apre sa m di, M rale kò m dèyè. She's very petty for someone who claims she have money. Mezanmi, nou pa pale de Nerline non, ba la, men nou t ap pale an jeneral, non. Please, tanpri pou moun yo pa di m te fè moun joure moun, silvouplè, m priye nou an gras. Nou wè m lèd, nou wè m sal, nou wè m pòv. Please, pa mete m nan de ran. Jodi a e samdi, tout atis Facebook yo ap vin. Wait a minute. Bon, msye, bon, tann mwen, li di tout ap vin ipokrit. Dat bagay ipokrit sa la, cheri, li t ap chanje pou moun. Tout moun ap defann tèt yo. Apre di nou li, tout moun ap jere biznis yo. Ok? Tout moun ap jere biznis yo. Epi yo gon bèl pas nan men yo ki rele Florence. Flo El Luce, yo genyen ni. Tout moun ap jere biznis yo, yo gon pas, yo gon ID nan men yo ki rele Florence. Epi boom, men Florence, yo pase. Yo pral fache avè m. Marjorie pitit, m pa t ap pale de fi a, de, she does it to everyone. I'd rather go hungry. Ou pitit, m pa t ap observe sa nan moman m te bezwen avoka, cheri, tout moun ki te lonje men m di Bondye mèsi, m di Bondye beni yo. Li se youn nan moun yo, m pa janm di, m pa tèlman fè di, se youn nan kin moun yo ki nan priyè m, cheri. Li menm a tout mari l. Nou vle sa pou m ap kanpe chak jou pou m ap pale, chak jou pou m ap di mèsi, chak jou pou m ap di, like, it's not fair. Pandan diske Florence te dezyèm moun ki ede m, pa gon lè, si e pa mwen t vin repete nou, nou p ap konnen. Li pa janm vin repete m anyen. Lè yo t ap chwazi mwen m al meet li, m te kontan pou m t al rekonèt li, paske m t ap goumen voye ponpe, m pa t janm rekonèt li. Nope. Ou tolere m poukisa m nan kan mwen, m nan kan depi lè Florence ap bati che. Depi lè l ap bati, l ap monte live, l ap parèt, yo t ap pase fa, m la, m renmen, m renmen vibe li, m renmen san li, m renmen tout bagay li. And then I'm finding out she's a Virgo. Bon, sa se yon sin mwen renmen menm nan gason. Nèg ou wè m toujou renmen, damou yo toujou se Virgo. I go crazy for Virgo niggas. E genlè sa se youn nan bagay yo t fè m renmen fi a tou. She's a Virgo. M gon ti zanmi m, yon lòt ti zanmi m ki Virgo tou. M renmen ti zanmi sa a mò. They are go-getters. Virgos. She's not talking about Nerline, but why you guys are... Oh, pou yo ka mete m nan zen Natacha, cheri. M pa pale de li. Oh, mèsi anpil, cheri. Gen moun ki wè m pa pale de li. Se moun yo k ap pèsiste, se sa yo vle pale, se sa yo vle pale, and then pou yo al mete m nan zen. Bagay ki pou, bagay pou yo worry de li. Yo pran pòz yo worry about Nerline and it's not true. They need to go under Reggie's live. And if y'all really do care about her, pa kite mwen pou te vin monte pou m te fè nou wè li. M pa bouyi zen, m pa vle zen antre nou menm kan Flo Nation. But zen an se antre nou l ap bouyi, l ap fèt la. But nou wè mwen menm k ap pale kote m chita, m pa gen okenn ponya nan men m. Nou pa wè, lè yo di l t ap chèche yon wout pou l te pase, pou l te antre. Get the fuck out of here. Moun yo gen rezon yo. Moun yo gen rezon yo, menm chita. Ooh, you mad at me, ou gen rezon. Li pa gen tan pase. Moun bòlèt, pitit, bòlèt gentan fèmen, moun bòlèt k ap rele m. Antouka guys, Facebook la gou. Facebook la trè gou. Guys, m ale. Anybody know Keleco number? Premye moun m pral fè sou moun. I see that lady come to around my Bòlèt all the time and they fucking her. I know somebody who's fucking her husband, guys. Every time she say hi to me, I feel so shitty inside. Am I wrong for feeling that way? Fi a chak jou lè l wè m li voye men ban mwen. Li toujou ap salye m, li toujou ap felisite m. And I know somebody who's fucking her husband. I feel wrong. Why I feel wrong for her? E mwen k ap koupe mari fi a? No. Men zanmi m k ap koupe mari l. Look like Reggie used Shell's problem to get on. No. Jeannie, Reggie said Zòt kept bothering him. He didn't want to just come and answer her. Okay? He said he was waiting for a leeway. On moun pou ki rele l. He said the Flow Nations was in his inbox. He was, sa pa t ap fè l mache. It's the cow. When the cow called him and the cow told him, this is what's going on, this is what's going on. The cow said, oh my God, I was waiting for this door to be open and I'm in. He came in and you know what? He went for her. He went directly for her. Keep your mouth shut. Moun sa, kon sa l di a wi. Bon, m pe djòl mwen. You know what? Somebody gave me a good advice. M pe djòl mwen cheri. Si e pa pou yon bon, si e pa pou yon byen, se pou yon mal. Yeah. Yes, Jenny. M pe bouch mwen cheri. Gon moun ki ban mwen advice, epi, you know what? Keep my mouth shut. A move back shot, monchè. Aktyèlman la, m pa menm ap byen penetre. M ka pran back shot, tout nèg la ka antre anndan, menm l ap fè m byen. No, they don't understand. They're gonna make me keep repeating it. Jis yo fè mwen ki, y ap pran pòz se mwen ki di pawòl la. Tout sa ap fè, e mwen yo tou. E mwen yo tou. E mwen yo tou. Antouka, guys, m te jis vle nou, m te vle vin di nou, avan tout zen sa yo te soti, m te gentan pale yo. E sa m vle di. E sa m vle fè nou konprann. Avan sa, sèl zen ki jan misye tounen ap joure zòt la, m pa t konnen. Apre sa, tout lòt bagay ou wè t pale nan toulède live yo, m te gentan wè yo, m te gentan di yo, but nou pa t konprann. Gon pwovèb ki di, èlmi w pa ka fè w mal, men zanmi w ka fè w mal. Ok guys? Ale. On moun ou èlmi avè l, li pa ka fè w mal. On moun ou èlmi avè l, li pote on gode dlo ba ou, ou p ap bwè l. Men on zanmi w, ou pwòch avè l, li vini, li pote on gode dlo ba ou, w ap bwè l because se li ou trust, se li k zanmi w. Epi se li k ap, e li ki ka manje w. Yep. Kounye a menm manman w vin pa ka trust. You can't trust nobody. Moun nan vi Facebook la. Sorry pou m di l. Vi Facebook la, menm manman w pa ka fè konfyans nan Facebook la. Mwen, mèsi Bondye, manman pa m nan nan syèl la, Bondye a tout papa mwen. Ay, menm manman w rive nan pwen ou pa ka trust nobody on Facebook. Sitou pou si w gon biznis nan Facebook. Depi w gon biznis nan Facebook, kanpe dan, kanpe pou kont ou. Depi w gon biznis, pa kole mouda lòt moun nan Facebook ki gen biznis. Ou p ap pase, ou t ap ri yo. My love, you don't even trust yourself. M te konn di sa, wi. M trayi tèt mwen. I've been faithful going on 2 years now. Menm tèt mwen m pa trust to you, right? Kite yo vire pawòl mwen, non. Men pa gen moun lòt ka bat mwen. Manman m mouri, papa m mouri. Bagay Facebook e pa pi rèd ke bagay mafya, bagay pastè. Pastè pè. Don't even trust us. Oh, I did my nails. Start growing them back again, guys. That's what they don't like about me. Nothing is really fake about me. Lè m met lashes yo, but look. Fè chwa sa w genyen e li m genyen. M ap fè chwa avè l. M ale, guys. M a bay blag avè nou pita. M pral nan pool party, m bezwen bikini pou m met nan mouda m. Jodi a, jodi a yo pral wè tout nan mouda m. M pral met yon bikini fant bouda m. Pou l ramase, w konn ti bikini t gen fil yo. E pa sa w mare konsa yo, non. Ti bikini kote w ka rale devan, w fè l bouche devan w sèlman. Epi gade, ou, pita m pral live avè nou, cheri. M pral sou do gason, y ap voye m nan dlo. Oh, e si l vle, li p ap janm take my advice, yo p ap janm pran advice mwen. Please go love at the pool party. I ain't doing anything fun all summer. Ooh, Lisa, yesterday, pitit mwen. Guys, I gotta tell y'all this. I ain't saying name. Yo envite m nan ti pwogram, pitit. Chak jou m ap wè nèg yo. Chak jou m wè menm nèg yo. Mwen nan ti pwogram, chak jou m wè menm figi yo. Pou m pale nou kare, to make story short. Epi, yeah, se bagay dlo. Se bagay pisin. Sa vle di gen rad k ap retire sou nèg yo, gen ti tras nan ti bout pantalon nèg yo mete pou yo. Hey, hey! Yè swa m wè on ti pitit. E m wè ti pitit la chak jou. Chak jou m wè ti pitit la. Ti pitit la annik ap retire e l ap desann pantalon. M t ap manje on bègè. Lè pitit la fin desann, m ap gade la dèyè, la nèg la, la yo. Ki jan w rele l? Anba jenou yo, liy, kò ti pitit la trase. Oh, m ret konsa, m ap manje bagay, m ap gade afè. Ti sa a ka manje, wi, ti sa a ka pran kou, wi, ti kò a, ti kò sa pa mal, non. Bad news? Boul yo gentan soti? De ti baton. Hein? De ti baton. Sa de ti baton, 11? Ya. Kijan l soti? De. Shit. 10, 48. Yeah. Avèk bouch ouvè, li vann anpil. Nènè, w ka believe boul yo la pou mwen. Boul mwen yo ye. Boul ou? Chita la non. Mèd pou nou Facebook. Mèd pou nou Facebook, nou fè m pa genyen nan chita pale avè nou. M ale, m ale, m ale. Ya get on my nerve, nou fè m pa genyen nan bòlèt la. Men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Men yo, 11 te fè, 11 te fè twazyèm nan Georgia. Nan Georgia. Wè, egal yo, wè men yo. 11 a tout, a tout 10. M ale. Yo bezwen fè Apo repete sa yo pou yo ka repete met zen pa yo deyò. Ki mele m yo te mete l. Men mwen di sa m, men mwen di sa m te di a epi that's it. Facebook m ale. I see ya in a little while. Ban m al jere sa k ap going down non. Mwah. Love you guys.